Jodi an nou pote pou chak grenn moun k ap itilize yon telefòn Android. Chak grenn moun k ap itilize yon telefòn Android, ebyen nou pote yon videyo ki trè enteresan e trè itil ou tou. Paske depi w itilize telefòn nan, w ap bezwen sa nou pral site la. Sa ke nou pral bay la yo, w ap bezwen yo, paske e yo jwe yon wòl enpòtan nan yon telefòn Android. Sa nou pral wè la, e se yon fòmasyon sou telefòn, jan mwen sot di la. Bonjou, bonswa tout abòne nou yo. E mwen remèsye nou anpil. Wè, mwen remèsye nou anpil. E yon gwo big up a Nova, yon gwo big up ak Nova. E yon gwo big up a chak grenn moun ki abòne nou. E ki la tou k ap swiv, men ki gen pou abòne apre. Nou p ap rete anpil, nou pral avanse nan videyo an touswit. Kisa nou pral montre nan telefòn nou pral montre w la? Premye bagay nou prale avè w, n ap pral avè w nan paramèt de reyinisyalizasyon. Wè, paramèt de reyinisyalizasyon. Nou pral montre w e ki enpòtan ki genyen nan pati ke nou sot site la yo. Pou nou ale nan paramèt de reyinisyalizasyon, mwen menm m ap itilize aprezan la yon telefòn e Samsung A03s, 03s. Alò, e pou yon moun ki ap itilize Samsung yo, e m espere a, ki te A10 jiska A50, A300 menm, e prèske se menm plaj yo w ap jwenn, se menm paramèt yo. Swiv avè m pou nou wè, e menm kan ou pa ta itilize yon telefòn Samsung, ebyen w ap jwenn paramèt de reyinisyalizasyon nan nenpòt Android ki nan men w. Pou rive nan e paramèt de reyinisyalizasyon oubyen nan reyinisyalizasyon, oubyen i ka restore, gen chak langaj yo ba li yon fason. Premyèman, m gen setting, e m ap retire telefòn mwen an anglè pou m kapab fè videyo a pou ou nan gou ou, nan fason ke ou menm w ap bezwen l. La, nou prale touswit, ok. Telefòn mwen ap demare. Ok, la kounye a, m ap pral chèche, e m pral chèche vrèman, e sa ke mwen ap di la. Byen ke nou gentan wè l la wi, men m ap pral soti deyò nan paramèt la pou nou kapab rive nan e videyo a touswit, paske sa enpòtan. Mwen byen di w, nan videyo sa la gen plizyè bagay ou pral wè. Nou gen posibilite pou nou wè reyinisyalizasyon, la reyinisyalizasyon oubyen paramèt de reyinisyalizasyon. Nou gen pou nou wè opsyon de devlopè, opsyon de devlopè. E nou genyen pou nou wè ankò enstalasyon enkoni, done aksè oubyen n ap rive sou li. Nou gen pou nou pase nan aplikasyon pou nou wè tan de travay ki genyen, ebyen ou poko konnen nan telefòn ou. Nan devlòpman de, nan opsyon de devlòpman an, nou pral rive wè yon eleman ki rele OEM, ki wòl li, debogaj, ki wòl yo. Alò, ann ale, n ap prale, m ap louvri paramèt, men ni, setting, li gen posibilite de, m kapab pran l anwo, wè, m kapab pran l anwo la, e, ban m ba l aksè. Lè mwen rive la, wè, lè m rive la nan e paramèt sa, nan planèt la, pa bliye mwen di nou se reyinisyalizasyon ke mwen pral chèche. Ebyen, nan telefòn pa m nan, reyinisyalizasyon, paramèt de reyinisyalizasyon, li pa devlope, li rete kache andedan yon lòt pati. Ebyen, m ap prale, se la m pral peze. M prale nan jesyon global. Pou telefòn mwen an, se jesyon global. Ok. Lè mwen rive nan pati sa, m ap desann. M p ap gade anyen nan lòt yo. M ap desann. Lè mwen rive, m prale la nan reyinisyalizasyon. Ok, se towo sa ke nou pral pale de li. Vwaye? Se towo sa ke nou pral pale de li. Nou kapab remake telefòn mwen an gen yon panik, gen yon pwoblèm ke l ap bay la. Alò la, m ap tou montre nou, se mwen menm ki E mwen menm ki te koze pwoblèm lan, jis pou m kapab rezoud pwoblèm lan avè nou pou nou wè. Donk, lè mwen rive nan reyinisyalizasyon, nou kapab li anlè a la, nou wè reyinisyalizasyon. La nou pral anba pou nou wè. Reyinisyalizasyon tout paramèt. Reyinisyalizasyon tout paramèt. Tout paramèt. Reyinisyalize les paramètres réseau. Sa klè? Reyinisyalize oubyen reyini paramèt aksesibilite. Reyinisyalize toutes les données. Redemare otomatik, ban m dekochte redemare otomatik la, pou sa ke m pral fè a, pou l pa pèmèt ke telefòn mwen fèmen. Paske depi redemare, depi demare otomatik, nenpòt sa m fè la, e nan paramèt la, y ap fèmen telefòn nan pou l relouvri, m pa bezwen sa. Paske se sou aplikasyon telefòn nan, m ap fè anrejistreman. N a pral wè. Sa, nou gen reyinisyalizasyon tout paramèt. Kisa li jwe la? Reyinisyalizasyon tout paramèt la, w ap li anlè a la, w ap wè, tous les paramètres de votre téléphone vont être réinitialisés sauf paramètres de sécurité, sa vle di modpas ou, sauf paramètres de langue, sa vle di lang ou p ap chanje, sauf kont ou yo, kont yo p ap siprime, kont ou kreye Google, etc., yo p ap siprime, données personnelles, sa vle di foto, etc., sa ou kreye, yo p ap siprime. Paramètres des applications téléchargées, sa vle di aplikasyon ou telechaje met sou telefòn nan, yo p ap deranje, anyen p ap deranje lè w pran pati sa. Paske gen yon lòt pati ki pou deranje aplikasyon ou enstale sou telefòn ou an ki bay pwoblèm yo, ki pa parametre, gen yon lòt nan reyinisyalizasyon pou kapab ale, pou kapab ranje sa. N ap prale. La, si m klike sou reyinisyalize les paramètres, tout sa ke m te fè andedan telefòn nan, tout sa ke m te kreye andedan telefòn nan kòm yon bagay ki pa te vini ansanm avèk aplikasyon telefòn, sistèm telefòn nan, ebyen, y ap remiz a zewo, y ap tounen a zewo. Pa egzanp, si w te ale nan, si w te ale nan galeri, epi w ale nan enfo galeri an, epi ou dezaktive tout otorizasyon yo. La a, ebyen, si w pa sonje kote w t ale pou te gate yon bagay nan telefòn nan, ebyen, se la w pral ranje sa. W ap sèlman klike nan reyinisyalize les paramètres. L ap mande w pou w kapab antre kòd sekrè ou genyen nan telefòn nan. Si telefòn nan pa pou ou, ou pa ka fè sa. Ebyen, nòmalman, mwen, m ap prale, m antre kòd sekrè mwen. La, li di mwen, ale kounya la, reyinisyalize l. La, ok. Mwen reyinisyalize l nòmalman. L ap travay la, n a pral wè. N a pral wè. Ok, l ap travay. L ap travay. La, telefòn mwen te gentan parametre, li te gentan gen anpil bagay mwen te modifye. Se yon konnen yon enfòmatisyen pa yon jwèt. So, mwen te gentan chanje anpil bagay nan paramèt yo. Alò, se sa ke li menm l ap restore la pou mwen, l ap mete tout a zewo. Depi se sa m te fè nan paramèt la m te deranje, ebyen l ap mete a zewo sou fòm pa defo nòmalman. Sa vle di, telefòn mwen an fini, li fin reyinisyalize paramèt la la, m p ap genyen pwoblèm tankou lan, telefòn mwen ap, non, tout sa m te fè yo, y ap deranje, y ap tounen a zewo tankou telefòn nan te parèt nan bwat. N a prale. Ok? N ap pran ti pasyans. Ok, l ap travay. Nou ka remake limyè ap etenn, limen. Ok. La, ok.